Bonswa tout moun, e non pa m se Sè Wadeline. M pote yon ti tèt prank pou nou jodi a. E nou sonje Sè Cassandre te fè yon ti tèt prank sou mwen. M poko janm fè yon prank sou li, jodi a m deside pou m fè yon prank sou Sè Cassandre. Prank li te fè sou mwen an, li te di m li pa pral legliz ankò. Mwen m te vrèman kwè, men poutan se te yon prank. Alò jodi a m vin ak yon prank pou m fè sou Sè Cassandre. M pa konn kòman li pral reyaji, ki reyaksyon li pral genyen. E prank lan, kisa l ye? Mwen t ap pale avè l yon jou, e mwen di l konsa, si m potko gen mennaj, m pa vrèman wè kiyès nan legliz la e m t ap renmen ansanm avè l. Epi li te oryante m yon sèvitè. M te di, a, m pa fin wè sèvitè sa. Kounye a li, m di l de preferans, si m potko gen mennaj, m t ap renmen pou m te sè l oubyen kouzin li. Men li gen yon kouzin, kounye a la li te siprann lè m di l sa. E kounye a la, sa ke m pral di l, m pral di l konsa, gade yon senp ti pawòl m pale ansanm avè w, w ale w eksplike frè Bela sa, ou eksplike yon lòt frè sa, m eksplike plizyè lòt moun sa, m pral di l konsa, mwen aprann sa maten an, Frè Bela di m sa, epi gon lòt moun ankò ki di m, e li pataje sa avè m, li di m, si m pa t gen mennaj, m t ap renmen avèk tèl moun, tèl moun, tèl moun. E sa pa fin fè m plezi, piske li se zanmi m, m ap di l, piske l se zanmi m. Bon, mezanmi, twòp detay, m bay twòp detay, m pral rele l la pou nou kapab di m, pou m kapab wè de preferans kòman l ap reyaji, ki reyaksyon li genyen konsènan de sa. A talè mes amours. Alo, bonswa. Bonswa, sè Cassandre. Bonswa, sè Wad, ça va chérie doudou? Ça ne va pas. Qu'est-ce qu'il y a? Ouh, kè m pa kontan menm, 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 menm. Sè Wadeline pitit, anvan w di m kè w pa kontan, m ap di w. Atan, atan wi. Tande sa m gen pou m di w, se mwen k rele w. Pa k ap kouri di m men kisa w gen pou di m. Deja, ou deja fè kè m pa kontan deja, m rele w kounye w ap, oh. Sè Wadeline, kè w ka pa kontan nan lespri, men si w wè m mouri jodi a, pa di m pa t malad tande. Atan, atan, an ka pale ba ou, se mwen k kriye w. An ka pale ba ou, w ap di m ou malad ou sesi. An ka pale ba ou, an pa renmen sa ditou. Pale non, m ap tande w. Padon, padon, pale, m ap tande w. M rele w la, wè e sou nimewo frè Pierre a m kriye w, eskize wi. E paske m pa ni entènèt, kounye a m di konsa ban m kriye w sou telefòn frè Pierre a. Paske wè, m sot travay, m vin bò frè Pierre a dirèk pou m ka kriye w. Paske gen yon bagay m aprann la, li pa fè m byen ditou. Anfòm wi, ki nèg ou menm? Se Adeline ki bezwen fè prank. Adeline gen lè pa konn kote l pran la. Ki prank sa? Ki prank sa? M pa konn non. Wòl nan la pitit kòm pa bon la, wòl nan la, pa wòl prank la, m tande w kot frè Pierre. Kisa m tande? M pa fin konprann. Kòman sa? M pa konprann. Bon m rele w pou m di w yon bagay ou fè m pa renmen kounya la w ap di m prank. Sa k prank lan? Ki bagay m fè w m te ka fè w? M te fè yon bagay? Non, anben se sa an ka di osi, an pa ni anyen ansanm avè w, men m poko janm di w kisa w fè m non. Gade levanjil nan fè m di w kò m pa bon pa vin prank mwen tande. Kòman prank lan? Kòman prank lan? M pa konprann. Kòman sa prank? Depi kilè m te konn prank ou? Hein? Depi kilè w te konn prank mwen? Bagay yo pa konsa yo ye? Jan w gade m nan la sèvant, m pa yon moun ki fasil non. Kòman sa pa fasil? M pa konprann sa w ap di a. M pa konprann ou. Tankou Asela, m pa yon moun ki fasil. Se ka se bay serye wi. M pa m bezwen di bay serye wi. Ki. Kisa? Enben sa m fè w? M pa fè w anyen, mwen m pa benyen tande sa w ap di m nan la, paske m pa konnen m gen anyen avè w, m pa bezwen vin bouje lespri m. Enben mwen m se konsa, tande sè Cassandre, se konsa m ye. Depi w wè moun nan fè m bagay la m pa renmen l, se touswit mwen regle sa. Wè m pa menm tann dimanch mwen pase dimanch lan mwen pa t vin legliz, m pa vle pou dimanch ou pa vin legliz ankò. Mwen m pa konnen m ka gen anyen avè w la mwen menm. M pa konnen m ka gen anyen. Men si bagay la pa fè m byen, se nòmal pou m rele w pou m di w sa sè Cassandre. Ou pa ka ap di prank, kòman sa prank? M poko konprann sa w di a. Vas-y, je t'écoute. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui va pas? Dis-moi. Explique-moi. Vas-y, je t'écoute. Kounye a e fransè w ap pale. Allez-y, je t'écoute, hein. Wi, sè Cassandre. Oui, qu'est-ce qu'il y a? M konnen w ap sere, men w ap tande w. Dakò. Men, on piten an pale ansanm avè w legliz la, ou sonje lè nou te chita nan kote nou konn size pou nou, an pa sonje si se nan kwizin nou ye. M pa sonje anyen. Vin bay, bay, vin bay. E levanjil w ap fè m di w poze w. Kòman sa? Bon, ou piten an si kon, an pa renmen sa w fè a non, bay serye. Ou pa renmen sa m fè? Sa m fè? M te fè yon bagay? M pa fè anyen non sèvant. Ooh Jezi wa. Men m poko menm esplike tifi a sa l fè m nan chita la ap di li pa fè m anyen ou pa fè m anyen. Tann mwen di w sa w fè m nan. Si pa fè w anyen li gen 2 zan li pa respekte w li pa menm vin legliz la avè w. 2 zan, 2 zan depi Letènèl li fè. 2 zan depi nap tremele menm kote, kounye la menm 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 pou w bezwen pran m nan prank. Ann kite sa tande sè. Ann kite sa pou la pitit. Pase si w wè m rele w pou m mande w yon biten ou fè m pa renmen l kounye a la pou yo di m e prank. Kòman sa prank sè Cassandre? Depi kilè m te konn fè w prank? M konn prank ou? Ah ben pa yon jou pou bagay yo fèt mwen menm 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 mezanmi moun yo abòne a chanèl mwen an m rele Cassou TV abòne a chanèl mwen an. Ki chanèl sa? Abòne abòne a chanèl mwen an moun yo. Sa va doudou? Abòne a chanèl mwen an moun yo, Cassou TV, Cassou C A 2 S O O TV TV. Kòm pa bon moun yo. M pa konprann bagay sa. M rele tifi a pou m regle afè m, m tande l ap di konsa abòne C O O T V. Pou dayè lè w ap rele m w ap di m yon bagay ou toujou mande m premyèman Sè Cassandre pou yon bagay m ap di w la èske w disponib? Sè Cassandre èske w ka pale èske nou ka ekri? E pa konsa n toujou pale kounye la yo di alò vini la pran telefòn frè Pyè ou gen lap filme a telefòn pa w li met telefòn pa l la la pou l ka filme apre sa menm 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 li pran telefòn malere an pou l fè prank pase m frè Pyè. Bagay ke m ankò. Bagay. M tèlman ri je m fè dlo. Frè Pyè te di m konsa ou pap ka pran se konsa. Sa frè Pyè di? Li di konsa, ou pap pran se konsa. Mwen di m te konnen, di se kase m pap pran bay. Ey, m tèlman ri la, se ka menm je m fè dlo. M poko menm di w sa m gen pou m di w la, ou kraze, ou gate videyo a. Non, mwen poste videyo a, ou sa di non, poste videyo a. Poste videyo a. Gade, m tèlman ri tèt mwen fè m mal. W ap poste videyo a, non, sèvant. W ap poste l. Gen pawòl pou tande wi mesye. Ou rele tifi a. Èske nou. Pwoblèm nou la pou sa di nou bezwen prank mwen. Mwen gade tèt mwen fè m mal. Antouka moun yo team Cassou TV l ye. E vre wi. E pa manti non. Team Cassou TV l ye cheri. Sa vin di Team Cassou TV mwen souple. Mezanmi se team Cassou TV. La se l kraze li gate ti tèt prank mwen an. Se Cassou m gate l. Moun yo pral ri ti tèt prank sa. M ap ekri non chanèl li a nan sou ekran an n ap wè l pou nou al abòne avè l ba l love la mes amours. E li te fè yon prank sou mwen, li te di m kote li pa pral legliz la ankò, mwen menm m te vrèman kwè, m te vle remèt li prank lan, men finalman, e sa pati an kakawèt. Moun yo abòne a chanèl la. Men dakò cheri m nan. Abòne a chanèl sèvant la, abòne, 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 e nap vini an fòs wi. Yes! Yes yes! Nap vini an fòs! Sè Cassandre? Cheri doudou. Menm si w di m ou pa santi w anfòm, piga w fè m sa ankò tande. Ah, sa va di m pa pran prank, m pa tap pran nan prank la. Piga w fè m. Bon, si m konnen m te fè prank la se yon lòt fason wi. M tap di konsa wi, wi m te di sa vre enben. Ebyen mes amours pa bliye abòne like pataje video a nou pap regrèt paske m pa vle video a twò long e nap vini avèk yon pwoch Sè Cassandre pwochen kisa? Pwochèn video. Vwala e pa bliye al abòne avèk sè Cassandre e frè Rodbertin sè Cassou TV frè Rodbertin tout moun sa yo gen chanèl pa yo. Yo gen de bèl konsèy, de bèl videyo, gen andwa ou pa konnen, e sou chanèl sa yo wap kapab wè andwa yo. E gen kèk kantik osi ou ta renmen konnen ki an fransè, nou menm nou chante l an kreyòl sou chanèl Wadeline Rodney a. E wap twouve tout sa yo, wap jwenn pou spirityalite, wap jwenn pou plezi, wap jwenn de konsèy ki pou ede w avanse. Deja m swete w ke Bondye beni w, a la pwochèn, babay!